Gracia Delva fas a Pipo. Sèjousi gen yon kokennchenn polemik ki deklare antre 2 atis sa yo. Ebyen jodi a la nou pral konpare atis yo sou 6 bagay. Nan 6 bagay sa yo, premyèman nou gen animasyon, nou gen vokal, nou gen popilarite, epi nou gen abiman, epi nou gen hit, epi nou gen stil. Ann kòmanse ansanm avèk animasyon. Nan kesyon animasyon, Ti Blada Aya li menm pa gen moun anfas. Sa li nan 10 sou 10, Gracia Delva li menm li fè 10 sou 10. Bon, petèt ou menm ou kapab bay 9, ou kapab bay 8, enben mwen menm m chwazi ba Gracia Delva 10 ladan. Nan kesyon animasyon, nou gen, n ap ba Pipo 6. On 6 ladan epi se tou, oubyen 5. Nan kesyon de anime, animasyon, ou konnen a Pipo li, e Gracia ale kite Pipo nan bagay konsa. Gracia se li menm ki mèt bagay la nan kesyon estrateji, rale moun sou li. Franchman, se yon skandal, se lòbèy, nou konn sa deja, kòman, kisa Gracia Delva ka fè. Nou pati pou dezyèm nan ki se vokal la li vrèman vre nan kesyon de vokal. Gracia Delva pa kapab, pa ka wè devan Pipo nan kesyon vokal. Pipo ap pouse vokal, Pipo li menm, franchman, se son lòt level nan kesyon vokal. Ebyen, n ap ba Pipo li menm 10 sou 10 devan Gracia Delva. Epi n ap ba Gracia li menm yon afè de 7 nan vokal. Ok? Sa nou klè sou sa. Twazyèmman, n ap pati pou popilarite. Nan kesyon de popilarite, franchman, Gracia Delva se yon lòt nivo misye ke nasyonal, ke entènasyonal. Tout moun konnen Ti Blada Aya, se yon nèg misye trè popilè. Franchman, ebyen n ap ba Gracia Delva 10 devan Pipo. Epi n ap ba Pipo yon 6. Se konsa li ye nan kesyon popilarite. Gracia fè 10 epi Pipo fè 5 oubyen 6. E n ap pati pou katriyèm. Katriyèm nan se nan kesyon de abiman. Franchman, Ti Blada Aya toujou fre. So, Pipo toujou fre tou. So, Pipo gen klas, Gracia gen klas li. So, franchman, se de bagay, de nèg, nèg yo fò, nèg yo konn abiye. Men, Gracia Delva bon devan Pipo. Gracia Delva gen Pipo nan kesyon de abiye. Ou kapab wè sa, Gracia Delva se yon nèg ki konn abiye. Tout sa l mete, li ton sou ton. Franchman, misye gen yon estrateji. Misye gon jan li marye rad yo sou li. Franchman, sa kapab fè ke ou wè Gracia Delva parèt pi byen ke Pipo. Sa pa vle di ke Pipo pa konn abiye tou. Pipo konn abiye tou, Pipo fre, men Gracia Delva fè sa pi byen ke Pipo. N ap ba Gracia Delva 10 devan Pipo. Epi, n ap ba Pipo 8. So, Pipo konn abiye tou, men Gracia vrèman high level nan sa. N ap pati pou senkyèm, nan kesyon de hit. Nan kesyon de hit, sa k fè plis hit ke lòt. An nou di Gracia Delva, an nou di tout karyè Gracia Delva se hit. Tout mizik Gracia Delva se hit. Ke l te ansyen, ke l te nouvo, se hit. Franchman, Gracia Delva, Pipo pa ka wè devan hit ke Gracia Delva fè. Franchman, pa gen konparezon sa. Gracia Delva savonnen Pipo nan kesyon hit. N ap ba Gracia Delva 10, epi n ap ba Pipo 8. N ap pati pou dènye a. Dènye a ki se stil. Sa a li, nou konnen, Gracia Delva se yon nèg ki trè stile. Lè misye sou sèn, misye gon jan li bouje kò l. Franchman, Gracia Delva, Ti Blada, Aya, misye gon jan li fè bagay yo. Franchman, Gracia Delva bat Pipo nan kesyon de stil. Men Pipo gen stil tou. Pipo gen stil pa l. Men Gracia Delva, stil pa l la li menm, li rive sou ou. Se sèl atis ke anpil atis imite, Gracia Delva. Kote rezon an ye, fòk nou bay li. Gracia Delva, anpil atis imite misye nan kesyon de stil, nan kesyon de chante. Antouka, n ap ba Gracia Delva 10, epi n ap ba Pipo 7 nan kesyon de stil. Sa, pa gen manti ladan. Antouka, pale anpil la fini.